Hello hello guys, kòman nou ye? Depi n tande vwa sa n gentan konnen se zanmi nou Dany. Jodi a nou pote yon nouvo videyo, nou pral pale de yon nouvo son k ap kraze lari an la ki deja a 3 milyon epic views sou YouTube, sa genyen 11 jou de sela. N ap pale de Kadilak ansanm avèk Bedjine, nouvo son an ki se Konsekans. Mizik sa gentan byen lwen prale la sou chanèl YouTube moun sa yo. Nou prale ansanm, n ap pran ekran nou, nou pral konprann kèk bagay nan senaryo yo sitou gen bagay nou pa konprann, gen bagay ki fèt, gen bagay ki di nou ka petèt pran a la lejè. Fason moun yo veyikile enfòmasyon y ap bay lan pou l ka rive dirèkteman sou kouch moun yo vle l rive an. Nou prale dirèkteman nan videyo a pou n wè kisa k genyen. Ok, nou pral nan play, n ap kòmanse konsa e. Directed by Dominique Telemaque. Sa se wè Kadilak ansanm avèk Bedjine atè. Moun yo gon fason yo fè l kòmsi yo fè w gen dout oubyen yo ba w yon bagay nan kòmansman videyo a pou fè w anvi fin gade oubyen anvi konprann senaryo k ap gen nan videyo a. Ann kontinye pou nou wè. Moun yo atè nou poko konn sa k pase. Ok, pandan yo atè epi Kadilak tou nèk leve, ou konn leve kòmsi yon moun ki fatige, swa bon misye genlè pratikman blese oubyen frape grav kèk kote, jan l leve a ou tou wè sa. Ann kontinye. Ann kontinye. Pitit nan men l epi yon lòt timoun. Pou mwen menm m panse sa ta sanble se anndan lakay Kadilak jan senaryo a esplike la, ta sanble se anndan lakay li ansanm avèk Bedjine, epi dam lan se sèvant li, epi lòt 2 timoun yo se pitit Kadilak avèk Bedjine. Ok, jan senaryo an prezante l lan li sanble yon bagay konsa. Ann ale. Vwala, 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 wè. Sèvant yo epi pitit yo. Ou konprann? Yo gen lè ap viv nan kay ansanm avèk sèvant lan epi 2 timoun. Ann pouse pou n ka konprann pi byen sa k ap veyikile. Gen bagay nou ka evite lè n ap diskite. Gen yon seri de relasyon, lè n ap diskite, gen bagay ki dwe rete diskrè. Gen bagay moun nan k ap viv nan kay la ansanm avè w pa sipoze konnen. Sa dwe rete sekrè antre nou. Fò n jere sa. Moun relasyon yo, fò n jere sa, ou konprann? Sitou lè n ap fè kont nou, gen mo pou n evite di, gen bagay pou n evite repete. Ann ale! Epitou, m pa konn si n, ban m fè yon ti retounen, m pa konn si n konprann jan misye fin prezante kote l ap fè diskisyon avèk fi a. L ap fè diskisyon avèk fi a, epi aprè diskisyon an, li veyikile, li tou ba w mesaj. Kèt, on bravo, ban m bat on bravo pou nou, ban m bat on bravo pou nou. Ban m bat on bravo pou nou. Aprè diskisyon an, yo tou veyikile, yo tou fè pase mesaj. Epi swiv senaryo an, n ap gade pou nou wè jan sèvant lan kontan. Ou konprann, lè yo wè moun yo byen la kounye a yo. Pa konpòtman menm nan kay la avèk moun nan konn voye vye enèji, razè vin sou nou, tout pwoblèm maladi, tout sa yo se vye konpòtman k ap degaje w la. Espas sa m wè l sanble avèk kòmsi yon kote an Repiblik Dominikèn. Si n ap gade stil edifis sa yo, li sanble avèk yon kote Repiblik Dominikèn. Men Kadilak la fre, Bedjine fre. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Kounye a, yo moute machin yo. Yo moute machin yo, ok. Yo moute machin yo, la yo byen, la yo byen. Poko gen fache. Bedjine gade, Bedjine gade nan, gade byen, Bedjine gade nan telefòn Kadilak. Pandan l chita, ban m fè yon ti retounen pou n wè. Pandan l chita nan machin nan epi l fè yon ti gade, bon, petèt se ka kèk apèl, li fè yon ti gade epi nou wè l chanje karaktè. An toujou, diskisyon pi rèd. Aksidan fèt. Aksidan fèt. Sa e 4 kawoutchou machin yo la. Machin kawoutchou anlè. Misye leve. La reyalizatè a tounen avèk menm imaj ki te nan kòmansman videyo a. Moun yo te yon ti jan flou petèt. Ka pa t konprann sa k te fè moun yo atè a. Nou ka konprann se yon diskisyon moun yo ap fè pandan yo nan machin epi boum, aksidan met pye. Ann ale. Kabann lopital lan bò pa yo. Yo chak kouche bò pa yo. Epi Kadilak stil. Bedjine still toujou ap chante, toujou ap fè diskisyon, ou konprann diskisyon poko janm fini la. Kounye a regrè kòmanse ap touye moun yo la. Nou ka konprann sa. Regrè ap touye yo. Ann kontinye. Konsyans mwen anestezi. Kyèt, misye di yon gwo bagay la, e moun ki pa konprann yo chache konprann. Ok, chache konprann fraz sa. M santi konsyans mwen anestezi. Bon bagay frè m. Ok, la nou ka wè sèvant lan k nan kay la, lè l pran nouvèl moun yo fè aksidan, n ka wè la. Oh li sezi. Bèl senaryo. Dam sa jwe wòl la byen tou. Ann ale. Sa se timoun yo. Ok, la yo vin pa konprann ekspresyon vizaj sèvant lan. Nou fò n konprann. Se kòmsi m ta di nou, yo santi gon bagay ki rive kèlkepa manman yo avèk papa yo. Bon, pandan yo sou kabann nan, ok, se la rekonsilyasyon an fèt lan. Bon, poukisa n pa t fè l depi byen avan? Se yon aksidan k oblije fè nou vin. Mezanmi, li pa posib, li pa posib, ann gade, men nan men la, yo pral mete. Ok, la sa se sèvant lan. Men nan men. Sèvant lan ap mennen. Ta sanble sèvant lan genlè ap mennen timoun yo lopital lan pou y al wè manman yo a papa yo. M poko konnen, ann gade kounye a. Refren mizik vwala, sa se lopital lan, ok. Pitit, ti gason an, ti fi a, avèk sèvant lan, yo tou lè 2 vin wè eta moun yo sou kabann lopital, bon, epi rèl, menm ti bebe ap kriye. Ho, ho, ho. E, e, talè, ta sanble yo mouri. En se laissant guider par l'émotion, Sa se vizyon k ap fèt, sa se on donne le vizyon. pouvoir à l'instant plutôt qu'à la raison. Et l'on s'engage souvent sur un chemin. Non, sa se vizyon k ap fèt paske sa yo te pase nan videyo a deja. Ta sanble moun yo mouri. Mezanmi, enfòmasyon yo nan, enfòmasyon, si se, mezanmi, enfòmasyon petèt si se mwen ki ka konprann li konsa. Lè w nan diskisyon avèk moun, ou pa konn kilè lanmò ap pase pran w, degaje w, aranje tout bagay pli vit ki posib. Kidonk moun yo, yo mouri la, diskisyon, yo mouri, youn lènmi ansanm avèk lòt. Bon, m ka di, yo rekonsilye, yo rekonsilye sou kabann nan men a la dènyè minit, yo tou lè de mouri. Se konsa, se jan men an lage la l tou, fò santi se lanmò. Sa k ap pase la yo, se vizyon yo ye, ok? Se vizyon yo ye. Se vizyon, swa timoun yo oubyen sèvant lan ap fè la. Oh, e vwa moun sa, pou moun ki pat konnen, mwen m wè l sanble avèk vwa Bebe Defo. Li sanble avèk vwa Bebe Defo. M pa konn si se li menm non. Antouka, bèl enfòmasyon veyikile, sa e tout sponsor yo, bèl enfòmasyon veyikile nan videyo a. Mezanmi, se t on plezi. Mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa. Mèsi a tout moun ki te pran tan yo, pran san yo tou pou konprann kèk bagay ki te kache nan videyo a. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw!